coucou mes amours, kòman nou ye? Èske nou byen? Tout bagay anfòm? Donk, princess nou renmen anpil lan retounen back sou chanèl YouTube lan. Sa fè lontan mwen pa lage videyo, nou pa wè sista mwen. Ebyen nou retounen pi rèd, nou retounen avèk yon prank male. Donk gen anpil moun ki fè l deja. Men jodi an, frè m an pwovens, sista m pral rele l epi nou gen youn Laplèn. Frè m, sista m pral rele l pou l di mwen fè dezòd ansanm avè l, m ap di l betiz akoz mwen kale ti pitit sè m nan, l ap pale ansanm avèk mwen pou nou wè reyaksyon yo, kisa yo pral di. Èske y ap kont sista m oubyen y ap kont mwen? Sista m, nou pral kòmanse. Pa bliye mes amours, like, kòmante, pataje. Ok sista m, rele frè avan. Ok, ok. Silans. Avanse pou telefòn nan. Ok. Pa pale. Ok, Fanny. Kounye a, nou pral. Retounen. Retounen rele l sista. Kòmanse fache. Mwen kòmanse fache. Ou gentan fache. Kote li ye la? Waw, kote li ye la? Ban m rele manman. Si m pa jwenn li, m ap rele manman. Rele manman. Yon frè? Apre n ap tounen. Ok, m jwenn. Sista m ap rele manman m koulye a. Manman pa konn sa k prank lan. Li pa konn anyen. Waw, m pa jwenn li non. Oh, ki mirak. Rele Nènèz. Rele Nènèz. Fò nou jwenn yon moun. Sista m pa jwenn manman m. Talè n ap tounen yo back. Rele Nènèz apre si w pa jwenn Nènèz rele papa. Kè m cho, m pa konn sa yo pral di. Ki mirak? Oh, sa k pase? Rele frè Sonel. Frè Sonel ka nan lari. Non li la. Hey! Nou rele 3 moun, nou poko jwenn yo. E fò nou jwenn yo. Fò nou jwenn yo kanmenm. Pasyante. Oh. Alo. Alo, Jos. Kòman w ye? Mwen byen wi cheri, e ou menm? Mwen la cheri, kijan timoun yo ye? Li byen, bon m di w. Wi cheri. Ah, mwen pase yon move jounen. Oh, sa w genyen? Oh, pitit, m tèlman sezi. E, ou konnen akoz de jan sitiyasyon peyi a ye a, m pa t sòti. Kounye a menm nan, m pa konnen, sanble se Kris Krisley ki dwe fon dezòd. Epi sanble Menis bat Krisley. Li bat Krisley avèk yon ra, epi tout kò Krisley blese, ou konnen on timoun wouj li ye. Kounye a mwen di, me, m pa gen pwoblèm, paske se pitit ou li ye tou, men gen yon jan pou bat timoun nan, paske se on bebe k apèn gen 2 zan. Anben sè m, w a konn sa fi a fè m? Li joure m. Pa gen yon mo w konnen ki egziste sou tè a l pa di m. Oh, se paske l te lakay mwen. Pitit mwen m tèlman sezi. Epi tou, sa w wè ki fè m mal la, devan mari m. Li joure m, wè gen de voksal li di m kòm se grand sè m ye m pa ka di w yo. Anben sè m li pran pakèt li gen yon ti dam ki rele ti Mafi l byen avè l. Li di m ke l p ap dòmi la. Li di m tout sa w konnen ki egziste sou mond lan l di m. Anben sè m, m rele manman pou mwen bay mesaj la, telefòn nan ap sone. M rele papa, m pa jwenn li, m rele Nènèz, m pa jwenn li, m rele Wilnik, mwen pa jwenn li. Anben sè m Meniz vin debòde. Meniz vin debòde. Meniz ou te konnen an pit mwen voksal Meniz di m, gen de jan de mo l di m, mwen sezi. Jan yo di w byen viv a fi sa a paske lèd bay fi sa a. An, jan w tande a. Anben, ok cheri, m ap rele w talè. Anben ok sè m. Sa fè 1, retounen rele Nènèz. Jan m achte lèt ba w, wè. Jan m achte lèt ba w. Jan m byen viv a fi sa a. Jan m achte lèt ba w. Jan m byen viv. Papa. Papa pa konn bay sa yo, Miz. Papa ka fè kè. Pito e jèn moun yo. Guys, m pa dakò Elmise di manman sa, ok? Ou konnen l pa konn anyen nan bagay prank, li ka panse se vre epi si n te jwenn retounen rele frè, paske nou pa, m pa nan manman. Manman avèk papa yo ka panse e vre. Konnen granmoun retounen rele Josène. Mennen. Pa konprann? Se vre. Pou l pa li pral panse se vre. Li pral panse se vre vre. Jo pa konn sa prank lan. Mwen ka pale. Pale pou mande sa l ap di. Kounye a, nou pral fè. Avèk yon moun wi li ye. Li gentan, li gentan rele. Mwen nan cho. Mwen fèk. Elmise? Rele, li gentan rele. Fèmen si w pa vle yo chache. E fò nou jwenn li pou n fini l. Talè, kiyès ki rele la? Moun sa yo pa janm pa gen kat sou telefòn yo. Ok. Ok. Wi sè. Alo Jo. Wi cheri. Kòman w ye Meniz? Me. Sa k pase? Kisa? M apre ma Elise konsa w kite kay la konsa. Bonjou, m ka, mwen kale yon timoun, mwen kale yon timoun Elmise fache pou m pat kite lakay lan. Hey! Se pa vre! Se pa vre, Jo! Oh, pitit, poukisa w kite kay la menm? Se pa vre! Lakay lan nou. Elise pale. Wè, bon m di w. Se yon prank. Nou prank ou pou n lage sou YouTube pou n te kapab wè kisa w ap di. Se pa vre, stil de blag. Nou te bezwen wè reyaksyon w. Kote l ye? M la cheri, mwen la. Se pa vre ma Se pa vre cheri, nou te bezwen. Se pa vre, pou nou te wè reyaksyon, men ou gentan di anpil bagay. Enhen, oh Elmise banm anpil lèt, frekan. Banm al rele frè, m bezwen frè, m pa jwenn li. Di non, di Ti Melmise. Fò w di sa, Ti Melmise. Elmise. Cheri. Oh pitit mwen kisa m mouri sou pye wi. M di w bon yo di wap bay fi sa pwoblèm. M ale, m ale sèm. Ti Melmise. Sa vle di m pa konn bwè lèt, Elmise ki fè m bwè lèt frekan. Ki te bwat lèt Elmise achte ba w kès lèt pitit. Men yo, men yo. Ban m montre w, wè. Wap fè reklam pou Alaska. M ale, m ale, m ale sèm. Epi ok, nou pral rele yon lòt moun. Ok, talè, m ap fè yon ti deplase guys. Ale, ale, m pral rele yon lòt moun. Elmise. Non, m ap rele frè m m pa jwenn li. An, e pa vre, e pa vre m ale sèm, m bezwen rele lòt moun yo, nou pa jwenn yo, bye. Mèsi man. Waw sa fè 1. Woy frè. Gaz m bezwen wè reyaksyon gran frè m nan. Gentan wè youn. Oh jan mwen se. Ok. Banm tounen w apèl la frè. Frè map tounen w apèl la. Dakò cheri. Mezanmi sa se li k pi move nan fanmi lan. Se li gran frè nou. Rele Elmis vini an. Silans tande. Wè ou pap tou koupe non nap aprè l fin fache nap tou di sa. Wi pou l pa fè kè. Ti moun m santi m konsa. Mete l sou speaker. Alo frè, kijan w ye? Ah pitit jodi a m pa konprann Meniz menm. Sak pase? Oh, li fon sèl maledve avè m frè. Meniz? Wi. Bon, kisa k pase, sa nou gen? Sa w konnen, w konnen akoz de jan peyi a ye a m pa t sòti. Kounye a menm nan li bat Chrisley, ou konnen se pitit li li ye tou. Kounye a ou konnen akoz ki se yon timoun wouj li ye, kounye a lè mwen gade m wè mak kou yo sou Chris, m di a men m pa gen pwoblèm pou bat Chris men pat pou bat li nan sou ti dada l pou mak kou yo. Anben frè m, Meniz tèlman joure m. Frè Meniz joure m, Meniz joure m, Meniz joure m frè! Alo. Li tèlman joure joure m. Konn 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 li kite kay la wi. Kay yon ti dam ki rele ti mafi. Sa ke l jwe seri avè l la. Li jwe seri avè l sou chanèl li. Anben frèm li nève sou mwen Meniz pa gen ti mo Meniz pa dim dayè devan frèm m tèlman sezi mwen di oh Meniz m di konsa m pat janm wè w te nan eta sa anben frèm gen de mo Meniz di m paka m paka repete w pou respè m gen pou ou. Anben frèm se ou menm ki panse sa. M pa konnen si te zanmi k gate l, mwen pa konnen, ou konnen lè w wè ke w gon timoun lakay w li kòmanse ap fè jan de fòm de zanmi. An men ok, la parans twonpe. Talè a, bò dizè yo. Nan men frèm nan l kite kay la wi. Non lè li pran pakèt li lale li dim ke e si ke l gentan la vin chèche yo. Wi. An men frè se ou menm ki gran frè se ou menm ki gran frè se ou ki di yon mo e ou menm ki gran frè. An e sa ou twonpe ou twonpe frè. E ou gran frè mwen m rele w pou m di w sa. Anben frè m li konnen si te se yon lòt sant li pran. Alo frè. Frè. Nou pran kou. Frè pran gaz. Frè pran gaz video pou m lage sou youtube. Tout. Frè. Frè lage. Ou. Guys, Nan videyo a, ok, bon m fin voye frè m ale. Ebyen frè se prank nou t ap prank ou, nou te bezwen wè kisa w t ap di. Antouka ou byen pale, ou byen pale paske nou pa konn nan kont ou byen pale, mwen dakò jan w pale a. 10 sou 10. Ebyen se reyaksyon nou te bezwen wè paske se yon prank li ye, nou pral lage l talè konsa sou YouTube. Dakò frè, babay! Pa gen pwoblèm, babay! Ok guys, mwen jwenn 2 moun, mwen jwenn Jocelène avèk frèm. N ap ekri nan kòmantè, n ap di m kiyès ki pi byen pale. Èske se frèm nan oubyen se Jocelène? Mèsi mes amours, mwen renmen nou, mwen gen yon lanmou ki chè pou nou. Pa bliye. Se Jocelène ki mal pale wi. Pa bliye pataje, like, abòne pou n kapab jwenn plezi. Ok, bye!